Medam, mesye, bonjou, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la, Atis Info. Ebyen, jodi a nou pral pale de Fredly Jean Baptiste, kote li menm li ap esplike, li kraze fwaye lè l vle, li kraze relasyon lè l vle, jan l vle, e li kanpe yo lè li vle. Ebyen medam mesye, yè swa nou te konnen Lion te live sou Reyini ki se chanèl Ralph Douce lan, kote li te di se Fredly Jean Baptiste ki mete bagay yo la, kote li menm la, li menm avèk madanm ni Fednaelle, yo nan difikilte jodi a, se Fredly ki rantre nan mitan yo pran pòz manadjè, ebyen Fredly kraze sa aprè yon ti diskisyon yo te genyen. Ebyen medam mesye, sa Lion te di a, se pa manti, se verite. Ebyen, Fredly Jean Baptiste, se sa l fè pou viv, se kraze fwaye moun, epi e kanpe relasyon moun, jan l vle, lè l vle. Ebyen, medam mesye, nou pral fè w tande kote Fredly Jean Baptiste li menm li ap esplike, li se yonn nan nèg ki pran plezi nan sa, li kraze fwaye jèn yo lè l vle, li kanpe relasyon yo lè l vle. Antouka medam mesye, Fredly Jean Baptiste, sa w ap fè a li pa bon ditou ditou, li gen yon moun pou fè sa, ebyen li pa bon pou ou, y ap rive sou ou, paske lè de jèn ap viv byen, li pa nòmal pou rantre nan mitan yo, pou kapab kraze relasyon yo, oubyen pou kapab kraze fwaye yo. Medam mesye, ann nou tande kòman Fredly Jean Baptiste li menm, li t ap esplike kòman li kraze fwaye. M kraze relasyon lè m vle, m kanpe relasyon lè m vle. M se Fredly Jean Baptiste. Y ap met flannè nan bouda yo, y ap mete tout sa pou yo mete, pou yo fon full package. M kraze lè m vle, m kanpe lè m vle. Ebyen, se konsa Fredly Jean Baptiste li menm, li t ap esplike kòman li pa pran relasyon jèn yo pou anyen. Yon lòt bò, li ale pi lwen, li di nenpòt nèg k ap pran Fednaelle, fò l konnen si nèg la gen bann ou pa, paske li di li p ap dakò yon nèg ki pa gen bann al pran pou Fednaelle al pran yon nèg ki pa gen bann. Sèke nou sonje ti videyo Fednaelle te lage a, ebyen nou konnen kòm nan fason l te pale a, tankou Lion pa t gen bann, ebyen Fredly Jean Baptiste, malgre li fin kraze relasyon de moun yo, olye li ta pran konsyans, li kontinye ap pale, di de bagay ki pa fè fanatik tou le de atis yo plèzi, ebyen Fredly Jean Baptiste, m pa ba w manti frè m, ou gen pou rive sou yon moun, ou fè sa, ebyen sa p ap bon pou ou, paske de moun yo, yo te tèlman alèz, yo te tèlman t ap viv byen, ebyen ou vini, ou rantre nan mitan yo, ou kraze relasyon yo, ou kanpe relasyon yo, koulye a ou deklare pou yon moun pran Fednaelle, fòk ou konnen moun sa li menm, èske l gen bann ou pa, men mwen pa kwè sa enterese w, mwen pa kwè sa regade w, paske moun nan li menm, li fè chwa li vle, li fè sa li vle avèk tèt li ou pa pou li. Medam, mesye, ann nou swiv kòman Fredly Jean Baptiste t ap pale de Fednaelle. Moun k ap nan vi Fednaelle la, menm fò m konnen èske l gen bann. Fò m al ransenye sou ex li yo, sou ansyen mennaj li yo pou m konnen, pou m mennen ankèt, pou m ankete, pou m mennen rapò. Pou m mennen rapò, pou m konnen èske misye enteresan oli. Nou gen foli fanm, epi nou pa menm ka bande menm. Mesye met granmoun sou nou. Nou pa menm ka bande, epi nou gen foli fanm. Nou pa menm gen bann, nou gen foli fanm. Nou anlè! Tchelele, tchelele, tchelele. Nou pa menm gen bann menm, nou pa menm gen bann. Sa ekstrèmman enpòtan. Se konsa Fredly Jean Baptiste li menm, li t ap pale de moun ki pa gen bann. Tandike gen ex mennaj li ki te ale nan Wisterli Show kote yo te mande l kòman Fredly ye ak lè l ap fè lanmou avè l, ebyen li fè konnen Fredly Jean Baptiste se yon gason ki pa gen bann, Fredly Jean Baptiste pa kanpe sou anyen, epi Fredly ap kritike lòt gason ki pa gen bann. Ebyen, ou pa konnen, paske m pa t janm tande kote Fednaelle di e Lion pa gen bann, ebyen gen yon fanm ki ou te renmen ansanm avè l, fanm nan di Fredly Jean Baptiste pa gen bann, li pa t santi l alèz lè l t avè w, li pa t santi l alèz lè l ap fè lanmou ansanm avè w, paske ou pa ka satisfè l epi ou ap kritike lòt moun ki pa genyen bann. Ebyen, medam, mesye, fòk mwen di nou. tout jèn atis yo, keseswa sa ki nan etchemay la, keseswa sa ki nan sinema. Lè nou gon moun n ap viv ansanm avè l, li gon bagay ki pase antre nou, se pa de moman pou nou rele medya, ap fè sesi, ap fè sela, ebyen li t ap pi bon si nou tou lè de a, swa n ale nan yon rèstoran, oubyen n ale nan yon chanm otèl kèlkonk, oubyen n ale yon kote apa pou nou diskite pwoblèm nan, si nou ka rezoud li, nou rezoud li antre nou, si n pa kapab tou, nou chak fon bò, li pa nòmal pou nou ap rantre moun nan relasyon nou, m pa gen pwoblèm, ou ka toujou gon zanmi, fi a ka toujou gon zanmi, gason an ka toujou gon zanmi, ebyen si gon bagay ki pase nou, menm dan a lang konn mòde, si l gon bagay ki pase nou prefere nou diskite li, nou tranche sou sa, antre nou de a olye nou rele lòt moun paske sa kraze anpil fwaye, kanpe anpil relasyon, li pa nòmal pou nou ap rele zanmi nou, pou nou ap rele swa fanmi nou pou nou esplike sak pase nou nan relasyon nou, sak pase nou paske li pa nòmal depi nou fèl konsa fwaye a li ap kraze a nenpòt kèl moman, li pa nòmal. Tankou jan Fednaelle te fèl la, nou wè kòman Lion te pale, Lion santi e li pa nòmal poul viv san Fednaelle, ebyen Lion li menm li fon bagay gentleman malgre tout bagay li pa dakò pou yo pale mal Fednaelle, tandiki Fednaelle li menm li pat gen pwoblèm pou yo te lapide Lion. Antouka, mwen kwè ke sak pase antre Lion ak Fednaelle la, tout jèn ki nan sinema a, tout jèn atis yo, nap pran leson pou n pa envite moun rantre nan relasyon nou lè n gon pwoblèm, sa k pase nou an, pito nou diskite li antre nou de an, olye nou rele lòt moun pou nou kapab esplike li. Mwen kwè ke si yo te fè sa antre yo, tout sa k pase sou nèt la jodi an, li pa t ap pase. Medam, mesye, nou toujou di w tanpri abòne avèk chanèl sila ki se Atis Info, chanèl pa w la. Tanpri, toujou abòne avèk nou, ankouraje nou, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko fè sa, fè zanmi w lan fè l, ebyen ou menm al fè l, lè sa ou p ap rate videyo nou yo. Ebyen medam mesye, jan nou di l lan, se konsa sa ye, se ti analiz sa nou te pote pou ou sou chanèl la. M ap di nou ankò pran prekosyon ak moun ki zanmi nou, paske moun sa yo, yo pafwa yo pa bon zanmi, se move zanmi yo ye, gen moun tou ki vin pwofite de popilarite nou epi pou yo kapab avanse tèt yo. Tankou nou konnen Lion ansanm avèk Fednaelle se 2 moun ki trè trè popilè, ebyen Fredly Jean Baptiste te vin pran pòz manadjè, gade kote l mete moun yo, on pakèt eskandal pete sou entènèt, on pakèt bagay fèt, mwen kwè ke si Fednaelle te asèpte pou l di Lion sak pase a, li an nou an nou jere sa nou 2 a, mwen kwè ke sa pa tap rive la jounen jodi a, oubyen Lion te di cheri sa kap fèt, ann pale, sak pwoblèm nan, ebyen sa pa tap pase, Fredly Jean Baptiste pa tap rive la ansanm avèk jan de bagay sa yo, ebyen moun yo twouve yo nan ti difikilte. Medam, mesye, se ti analiz sa nou te pote pou ou sou chanèl sila. Tanpri toujou abòne avèk nou, pataje videyo nou yo, kòmante, epi bay nou yon like. Depi se sa ki gen awè ak etchemay la, sinema ayisyen se zafè Atis Enfo. N ap di w mèsi, babay, like, epi yon lòt fwa ankò.